Sonje m di nou m gen plizyè voice m pral pase la pou nou, pran san nou, pran nanm nou. Mikanò fè tout kontak k egziste pou l rann tèt li bay lajistis, men l pa vle yo touye l. Mikanò s on chèf gang ki nan je 9 nan Viv Ansanm. Misye vle remèt tèt li, men misye bezwen asirans yo pap touye l. Mwen menm Mikanò, spesyalman John Colem Morvan. Depi wap kite waf Jeremi fonksyone, rann tèt ou. Rann tèt ou, nap fè koulwa yo pou ou, nap fè w al chita ak òganizasyon dwa moun ki pou pran w an chaj, OPC, remèt tèt ou a lajistis pou w al nan prizon, epi dat 7 pou lajistis. Pa gen prizon a pèpetite an Ayiti vrèman. Pa gen pèn de mò an Ayiti vrèman. E m pa si y ap ba w pèpetite. Yo ka ba w dizan prizon, men dizan prizon pa anyen. Ou jèn gason toujou. M pa kwè poukisa si Mikanò bezwen rann tèt li, m pa kwè poukisa misye ap plenyen o l pa vle yo touye l. Kòman yo pral touye w la? Si Babekyou vle rann tèt li jounen jodi a, Krisla vle rann tèt li, tout nèg yo pral fon senkan prizon, dizan prizon. Nèg yo pa pral pran nèg yo kòmsi pou yo koupe tèt yo, yo rann tèt yo. Non! Se yon bagay ki trè izi, chèf de gang yo. Se rann tèt nou bay lajistis epi yo ba nou senkan prizon. Fòs moun k ap fè senkan prizon. Senkan prizon e demen si Dye vle wi. Menm si w te gen 50 an la, aprè senkan ou sot nan prizon ou cool, epi ou poze w yon kote, epi fanmi w voye ti kòb ou ba ou, epi aprè sa ou entegre w nan sosyete a, ou pa nan touye moun, ou pa. Men se fòs gwo bandi m te konn ki egziste lontan, aprè lè yo fin pran prizon yo lage yo, aprè a nèg yo pa rantre nan kalòj yo, y ap mennen ti vi yo trankilman. Aprè sa y ap mennen ti vi yo trankilman. Pou Mikanò bezwen rann tèt li, Mikanò ap di w wi l pa vle pou yo touye l, pou yo tiye l. Non Mikanò, yo p ap tiye w. Olye pou yo ta touye w, mwen kwè ke se yon bon egzanp l ap ye pou tout rès chèf gang yo rann tèt yo, kite peyi a mache. Se pi bèl bagay ki ta gen la. Babekyou, Mikanò, Krisla, Izo, Ti Lapli, yo met 2 men yo anlè, yo rann yo a la jistis, yo di nou mèt fèmen m, nou mèt, m remèt mwen a la jistis, tout pa, tout sa m te konn fè, mwen remèt mwen ak la jistis. Epi yo antre nou nan prizon, tout baz kraze, epi pèp la kòmanse fonksyone anba lavil, ministè travo piblik, kòb ap depanse, kòmanse ap met tout bagay nan plas yo, epi tout moun an pè nan peyi. Tout moun! Tout moun an pè nan peyi. M gen yon pakèt vwa la m pral pase. A pa anyen! E m ap mande Leta ayisyen. Mikanò mande pou l bay tèt li. Mikanò mande pou l remèt li a la jistis. Bay Mikanò tout garanti k egziste pou l rann tèt li. M ap mande Leta ayisyen, chèf gang Mikanò Waf Jeremi mande pou l remèt tèt li a la jistis. Bay misye tout garanti ke on prizonye merite genyen pou l rann tèt li ak la jistis. Se ap yon bon egzanp. Se ap yon bon egzanp pou tout lòt gang remèt tèt yo a la jistis. Lè konsa, li ap bon pou tout moun e tout moun ap ka fonksyone byen.